Kankou Richie. On mega star ke tout moun konnen, on nèg ki fè tout on gwo. Avan tou, banm bay James Pierre, James Pierre, James Pierre li menm tou ki fè entèvyou sa, e se li menm tou, tout kredi yo se pou ou frèm, e kanmenm fòk m banm di 2 mo lan sans sa, paske vrèman, gen kèk enfòmasyon ou bezwen, se yon medya k kapab eseye genyen l. Paske vrèman, jwenn jan de pawòl sa yo nan men Richie, nan men Richie, nan men Brutus, nan men Gracia, gen kèk verite menm lè ou menm tou, antanke medya, si w toutfwa vrèman pa t gentan gen yon non, vrèman, paske Radyo Tele Loridi se monte n ap monte, e gen kèk enfòmasyon vrèman l ap fò e difisil pou n genyen yo. Men nan sans lefè ke ou menm tou ou kapab genyen l kanmenm pou plis moun kapab wè, kapab tande sa k ap di a, e se youn nan rezon vrèman ki fè nou chwazi platfòm nan James Pierre, e m panse ke vrèman ou pa pral ba nou strike pou sa, paske vrèman e ou menm tou, se paske ou gon fòs, ou gon fòs ki n konnen sa, e ou se nèg Jeremi parèy nou, nèg tonmtonm parèy nou, m pa kwè vrèman ke ou pral dèyè pou ta ba nou strike pa rapò avèk nou itilize kontni pa w la pou nou kapab eseye fè moun yo tande sa k di yo, e pawòl ki di yo ekstrèmeman enpòtan, li enpòtan vrèman pou nou te kapab eseye vini avèk li sou platfòm radyo tele, plato radyo tele Loridi a, e pou moun yo kapab tande kisa k di. James, respè pou ou frè m, se Faray Gèday mwen ye, se afè pa m, Jeremi a Jeremi, e nou pral manje tonmtonm nou ansanm brother, anpil respè pou ou, kite m fè moun yo viv aksyon e pale de Richie, e sa maestro Brutus li menm tou di de maestro Brutus. Ann ale! Kankou Richie. On mega star ke tout moun konnen, on nèg ki fè tout on gwo pakou nan Zenglen e ki pwodui on pakèt gwo albòm anndan Zenglen. Lè Richie vin nan Zenglen, aprè lè l kite Zenglen, se paske li vin grandi, li santi l gen, li sipèsta maker, dayè, se sa l te di, sipèsta maker, li gen ase de pwa pou l al fè yon lòt bagay. Reyalite mizik an jeneral, e pa Richie sèlman, gen anpil djaz, m gen de twa aprè Richie, m gen plizyè chantè ki vini, epi lè yo fin grandi, yo santi yo ka, yo gen piblik dèyè yo, gen moun dèyè yo, epi ale eseye yon lòt bagay. M kontan ke w mansyone Richie, paske gen anpil pawòl k ap pale ke ou te bay Richie swa 30 mil, 70 mil dola oubyen 100 mil dola, yon bagay konsa. Èske ou te bay Richie lajan, swa pou l rete nan Zenglen paske Zenglen te pral kraze? E wi. Ok. E m ap di sa pou tout moun tande l. Se Brutus k ap pale avè w. M se yon nèg ordinary people. M se yon nèg. Men m renmen verite a tou. Yeah. M se yon nèg k ap bay verite. M se yon nèg ki pa pral di w pawòl avèk sansasyon. Pa gon kout bagèt ke Richie fè anndan Zenglen depi l rantre a. Dan lèzane 97, 98, pa gon kout bagèt. Tande Brutus, Richie se yon moun mwen renmen, men fò m ba w verite tou. Pa gon kout bagèt ke Richie fè nan Zenglen ke l pa touche. Ok. Se Brutus, pa gon kout bagèt, m pa bezwen di w pou albòm. Donk, li pa Richie sèlman, se tout moun anndan Zenglen majorite. Donk ou te ba l swa 30 mil, 70 mil dola. Wi, sa se pou yon albòm. Sa se 5 etwal. O, donk ou te peye l pou l te kapab pwodui albòm nan. Pwodui. Sa vle di ke lè m pran kòb la, m bay, yo bay Zenglen kòb la. Yo bay Zenglen kòb la, epi se Richie ki pral pwodui, li di men konbyen kòb. Li vle. Li vle. Pou l pwodui albòm lan, m ba l kòb la. M ba l Kòm pwodiktè a. Kòm pwodiktè a, paske travay l ap fè a li bon, e l mande touche pou li, mwen peye l. Lè ou peye Richie kòm pwodiktè, èske Richie toujou gen dwa sou mizik sa yo, sou albòm nan, oubyen se Zenglen ki gen dwa sou li yo? An gwo, se Zenglen ki gen dwa sou yo. Gon bagay yo rele work for hire. Se kòmsi ou nan yon djaz, ou fè yon mizik. Ban m pran egzanp Nicky. Nicky fè yon mizik. Nickenson di, Brutus, mwen, si yo bay 10 000 dola pa egzanp pou mizik sa a, mwen bezwen 8 000 dola. Sa vle di ke ou touche. Ou vann dwa entelektyèl ou. Enben se reyalite sa a ki genyen nan Zenglen, kankou m sot di w toutalè a, e lè Richie pwodui l touche, e mwen p ap di l antanke Brutus ki te konn bay kòb la. Nou, done yo la. Lè w di done, resi yo la. Resi, a pa ke resi yo la, moun ki te konn bay chèk yo la. Gracia la, Reginald Cangé la, Lionel Bipè la, Achille Saint-Hilaire, moun ki te konn ban m lajan yo. Belan Georges la. Pa egzanp, se pa ke m ap pale, gen de fwa moun yo pran bagay, yo tande tout bagay, men lè w vin nan McDonald, pa egzanp, ou fè yon meni, ou mande touche pou meni an. Yo peye w, meni an rete pou Maestro Brutus, m vrèman renmen jan w ouvè. Ou di ke yon mo kle, ke mwen menm mwen konnen an anglè, work for hire, right? Yeah. Sa vle di ou vin travay, yo peye w. That's it. Èske Maestro Richie, ke w mansyone la, se te yon anplwaye Zenglen oubyen l te yon manm fondatè nan Zenglen? Richie se te yon anplwaye Zenglen, men m te konsidere l kankou alepòk, kankou manm, manm, kankou tout moun se te manm, men se yon anplwaye, nou tout se anplwaye. Dayè, si w mande touche konpayi an pou l peye w lè w travay, donk ou se yon anplwaye. Donk sou papye, oubyen sou papye l se yon anplwaye, oubyen nou menm nou konsidere l kòm yon manm fondatè? Oubyen èske sou papye tou l se yon fondatè? Alepòk, pa t genyen anyen ki te konn fèt sou papye. Aha, ok, ok. Tout bagay se vèbal, e m ap ba w laverite, tout bagay se vèbal, paske mizik, pa t gen tout kondisyon sa yo, paske nou pa t konnen si teknoloji a pita ta pral ede nou ap streaming mizik, moun ap achte mizik. Donk, nou pa t gen anyen ke n te fè sou papye. Yon sèl bagay ke nou konnen, nou gen sa yo rele temwen okilè, oubyen moun ki te bay kòb yo, moun ki te ban mwen kòb yo. Lè Richie di m se 60 000 dola, 60 000 dola, li anpil wi, kijan nou ka fè sa, kijan nou ka fè sa. Monchè, l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Mwen peye l. Sa vle di se sa yo rele work for hire a. E tout albòm yo, se reyalite tout albòm. Èske se yon sèl albòm nou te peye Richie oubyen nou peye Richie lòt albòm tou? Gen lòt lajan ki te bay Richie? Non, depi premye albòm ke Easy Compa, Let It Groove. Konbyen lajan nan Easy Compa, Let It Groove, èske w sonje yo plizoumwen? Easy Compa pa t gen anpil kòb. Men Let It Groove te gen anpil kòb. Do It Right se twazyèm albòm ke Zenglen fè, kote ke albòm sa Richie te mande m 20 000 dola, men se kòm, etan done ke se manadjè nou, Belan George ki t ap fè albòm lan, Belan di m Brutus, e se 30 000 dola ke m genyen. M toujou rakonte istwa sa, paske se verite. Belan George di m se 30 000 dola nou genyen. Epi, mwen ak Gracia nou tande mizik Richie genyen yo. Epi m di Richie, kèt, Belan di l gen 30 000 dola. Belan avè nou antanke manadjè. E mwen gen mizik sou albòm lan tou, Nickenson gen mizik sou albòm lan tou. Kijan nou ka aranje nou? Nan 30 000 dola, Richie mande m 20. Donk, m gen pou m peye studio. A lepòk, fò w rantre soundbooth studio, fò w mikse, master, tout sa. E Richie pou kont li, li mande 30. 20. 20, I mean, li mande 20. Donk, nou fè reyinyon, Gracia pa dakò, pale anpil. Apre sa, nan negosye, negosye, li vin pran 14 nan men m. Li pran 14 nan men m, sa vle di ke m rete 16 000 dola pou m pwodui yon albòm, studio, tout bagay. Sa se Do It Right la. 5 etwal la, albòm 5 etwal ki gen Child Support, mizik ki nan GTA, bagay, Grand Theft Auto. Yeah. Very high level, actually. Yeah, yeah. Donk, albòm sa li menm, se albòm sa ke l touche plis kòb. Lè m tande albòm lan, se te Reginald Cangé avèk Frero. E Richie di m li jwenn yon lòt moun ki vle al fè yon djaz, k ap ba l yon kòm opòtinite, li pa vle pèdi opòtinite sa, donk li prale. E epi m gen yon zanmi m ki di m, kijan Brutus ou ka kenbe djaz la ansanm? M di, a, men kisa, men kisa l ye, men ki nimewo, men ki nimewo, ki chif, men kisa Richie mande m. Kisa l te mande w lè sa? 30 000 lan oubyen 70 000 lan? Non, 70 000 dola. Yeah. 70 000 dola, li pa t 70 000 dola. Li, aprè, li vin monte 70 000 dola avèk tout lòt bagay ladan l. Donk, mwen pa t gen yon kont pou pwodiktè, I mean, moun ki distribitè oubyen pwodiktè, kopwodiktè ki t ap fè albòm lan, e te transfere kòb la. Li envite m Ospa Beach, m ale, m al chèche kòb la, m pote 30 000 dola kach ba Richie, epi rès kòb la, yo transfere yon pati ladan l nan Mercedes, sou Pembroke Pines, epi misye t ap al achte yon machin pou madanm li, yo transfere yon kòb. Donk, o total, li vin jwenn 70 000. Yeah, an tou, se kòb sa yo ke. Ban m poze yon kesyon, Maestro Brutus, pandan ke w ap esplike m tout bagay sa, m ap eseye konprann jan enstitisyon an fonksyone. Donk, pandan tout bagay sa yo, chak albòm ki fèt, èske djaz la li menm, lè nou jwe, lè nou gen albòm, èske djaz la an li menm pa gon kont, djaz yo pa gon revni ke yo di sa se kont enstitisyon an, ke si w bezwen fè yon depans, se pa ou menm ki pou ap monte desann? Wè, nou te gen kont, men pa t gen ase kòb. Pa t gen ase kòb. Nou toujou bezwen yon moun k ap vin envesti. Donk, Richie li menm filozofi l, men ki filozofi? An jeneral, ke mwen Brutus mwen konnen. Se ke li di w, m gen mizik lan, m ap antre nan studio, peye m. Epi nou menm, n a fè kòb nan pèfòmans lan. Donk, lè ou peye, nan ka sa, Maestro Richie, èske lè l al pèfòme tou pa semèn oubyen nan bal yo, èske gon lòt salè ke nou bay? Wi, li touche nòmal. Men li menm, filozofi pa l, lè l vini a mizik lan, e li vini a mizik li, ou achte mizik yo. Se kòmsi ou achte mizik yo. Li antre nan studio, li fè pri mizik li. Li di w, men konbyen m bezwen pou sa m gen an. Epi, pa egzanp, nou menm, nou konnen sa pral ede nou, nou pral fè kòb la sou stage la, nan pèfòmans lan. Se toujou konsa l te konn di, men m pa t gen pwoblèm avè l alepòk. Paske li te konn pwodui de mizik ekstraòdinè nan Zenglen, de bagay ki te konn kenbe djaz la. Epi mwen menm, e fò m di piblik la tou, m te yon ti jan obsede de Zenglen, m toujou bezwen kenbe Zenglen nan nivo. E sa k fè m ap achte, m ap pran mizik tout kòb sa nan men yon mizisyen. Se paske m te toujou, m bliye tèt mwen. Pou w kapab wè mizisyen. Èske chantè Gracia, tankou jan w sot di talè a, ki te fa nan djaz la, li menm tou, èske li gen kòb ke l touche pandan ke nan studio, anvan menm pèfòmans? Non, an jeneral, m pa sonje Gracia touche pou albòm, an jeneral. M pa sonje si l te touche, li tèlman piti, m pa sonje kisa l te ye. Ke l te ye. Grenn moun mwen konnen, paske m te gen yon sèl fraz. Paske gen mizisyen k ap di kijan Brutus se yon sèl nèg k ap fè tout lajan an, bagay konsa. M te konn di nèg yo, l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Se fraz sa ke m te konn itilize. E fraz sa kraze Zenglen plizyè fwa, hein. Yeah. Paske ou sonje Reginald Afriro, a yon moman done, yo kite Zenglen yo tout. Yo desann Ayiti al fè fasil. Se te fraz sa, lè yo fèk vini nan Zenglen, yo mande m, Maestro, kòman w fè ap leve tout kòb sa a, w ap ba yon nèg, e nou menm, e m di, l'ouvrier qui travaille mérite son salaire, mizik yo bon, pwodiksyon an bon, m oblije peye misye pou li paske l travay. E sa fè m anplwaye fraz talè anglè, work for hire. M ap di l ankò piblik la. Se Brutus, m pa gen emosyon. E tout sa m ap di w, Richie rete yon nèg ke m renmen, menm jan m renmen Gracia, m renmen Reginald Cangé, m renmen yo tout. Men fò m ba w verite. Fò w ban nou, byen. M kontan ke w bay verite a nan tout verite. Maestro Brutus, majorite mizik Zenglen, kounye a la a, nou wè ke yo anrejistre sou non w e non yon lòt antite. Pou Maestro Richie, se yon abi. Se yon mechanste ke w fè l. Èske w estime ke li dwat ke, etan done ke ou menm ou di ke w te peye misye pou albòm yo, ou menm, ou di mwens Zenglen, se tout dwa nou pou nou reklame mizik yo sou non w avèk sou non lòt moun nan? The master belong to Zenglen. Pwen blank. E Richie konn sa. Ok. Master class yo, se pou klass yo, menm lè gen moun ki te envesti, menm lè gen mizisyen ki te fè Zenglen, te fè mizik, depi w touche master a se pou Zenglen li ye. Point blank. Ou ka gen non, ou ka gen kredi, se entèl ki te konpoze tèl mizik, men master yo, se pou Zenglen. E fò m di piblik la tou, pa gen lontan ke m se yon nèg k ap rapòp. Rapòp la, gon moman ou rive nan laj ou, fò w ka pwouve kisa w genyen. M pa pran bagay Zenglen yo paske m bezwen lajan. Fò m ka pwouve moun men kisa Zenglen te reyalize pandan 30 a 35 an. M mete tout bagay Zenglen anba yon sèl umbrella, Zenglen. Paske yo te nan lari a, se tout moun nou konn, nou konn tout moun met nenpòt mizik sou YouTube, nenpòt, yo fè konpilasyon. Mwen chwazi pou lè m retire pou m di men kisa Zenglen reyalize. Tout bagay Zenglen anba Zenglen. Yon mizisyen ki te fè yon mizik, li ka gen non ki di tèl mizik konpoze pa tèl moun. Men de master, master a se pou Zenglen. Èske ou pale de sa avèk Maestro Richie? E m pa antre nan tout detay sa yo. M pa antre nan tout detay sa yo paske yon sèl bagay m konnen, Richie se yon nèg ki gen konsyans. Li gen dwa petèt jwenn moun k ap di l sesi, sela, men Richie m konn se yon nèg ki gen konsyans. M konnen l ap sonje, nenpòt jan fò l sonje ki sakrifis mwen te fè pou m peye l pou mizik ke l pwodui anndan Zenglen. Donk kèlkepa, si w te peye l pou l pwodui mizik yo, m di si paske kòm jounalis fòk mwen fè l konsa. Donk ou te peye li, li menm li te hire to provide the work, li provide the work, donk ou menm ou nan tout dwa ou kòm maestro Zenglen, kòm antite Zenglen, pou ou menm ou kapab reklame mizik sa yo sou non w, ki kapab pwoteje dwa dotè w, pwoteje dwa dotè Zenglen. Mizik yo se Zenglen. Zenglen, e pa Jean Brutus Derissaint, se Zenglen. Se pwodiksyon Zenglen. Master a se master Zenglen li ye. Se pa Zenglen sèlman ki fè ke bagay sa, se listwa de la mizik an jeneral. Lionel Richie te gen dwa fè yon mizik, mizik la, Lionel Richie gen dwa, I mean, non sou mizik la, li te fè mizik la, men mizik la rete yon mizik Kòmòdòz. Se nan, se sa, se sa li ye. Kounye a la, si mwen, ou pral fè yon albòm, ou di m, Brutus, m gen mizik sa, m gen 5 kontinan, m gen Let It Groove, men pou m bay Zenglen yo, men konbyen kòb mwen bezwen. Ou vann pwopriyete entèlektyèl ou. Ou touche pou li. E sa fè m de konsyans. Kèlkeswa sa moun ap pale nan lari a, m ta renmen Richie li menm pou l deklare si l te touche oubyen si l pa t touche. Se verite. M ap di w verite. Rien d'autre que verite. Bon, Brutus ap di m mwen te touche. M pa t janm touche non, se fò w fè deklarasyon sa. Ou pa ka kite moun yo ap spekile. Donk, fò w di, yes, m te touche, non, m pa t touche. Se sa sèlman. Pale m de enpak ki te genyen lè Reginald Cangé kite Zenglen. Kijan sa te enpakte w ou menm kòm mayestwo yon band konsa? Bon, majorite de chantè ki kite Zenglen toujou fè yon enpak paske lè w fin prezante. Ben, la nou pral tande toujou lòt pati a, e kèlke segond pou nou ka jere sa rapid rapid. Nan Zenglen. Pou verite ou menm, kisa k te pase reyèlman vre k fè Gracia ale ann Ayiti, Gracia te nan koum, lapolis ou di mwens imigrasyon t arete Gracia, Gracia retounen ann Ayiti? Bon, tout moun konnen se yon pwoblèm imigrasyon jiskaske Gracia ale ke nou t ap chèche rezoud, men li deside rete an Frans jiskaske l ale Ayiti epi l rete Ayiti nèt. Donk, gen de detay ke m pa vrèman rantre ladan yo paske Gracia se yon jèn gason k ap viv, ki aple pou fè de, li gen yon djaz. E donk m pa vle rantre nan twòp detay, men an jeneral, se pa ke Gracia te kite Zenglen, se yon sitiyasyon ki prezante epi nou pa janm ka retounen ansanm. Nan entèvyou ke m fè avèk Gracia, Gracia li menm avwe, li di ke li konnen ke l te antre Ozetazini sou yon fo paspò. Pou respè, mwen di misye pa di lòt non moun, li di se pa sèl li menm, te gen lòt mizisyen tou ki te vwayaje avèk fo paspò. Èske ou menm, ou te okouran de Gracia ki te gen paspò sa a pou vwayaje? E nou te ankouraje Gracia vwayaje. Gracia, a yon moman done, te gen dokiman nòmal pou l vwayaje. Bon papye. Petèt des antécédents, kankou jan l di w la, petèt lè l t ap rantre, petèt gen bagay ke petèt mwen pa t konnen, oubyen manadjè mwen, a manadjè li, Belon Georges pa t konnen, e de bagay avan. Men an jeneral, nou menm, nou te pran responsablite nou, nou pa t ap mennen Gracia vwayaje vrèman. M kwè lè Gracia al an Frans, lè l te gen pwoblèm nan, se te a bon papye ke l t ap vwayaje. Men petèt se bagay le pase ki vin monte, epi an jeneral, men s on nèg ke mwen renmen anpil antanke mizisyen pou sa l fè anndan Zenglen, gen de verite li ka ba ou, kankou m di w mwen gen de detay. Donk, men ou menm pèsonèlman ou pa t gen anyen pou wè avèk distribisyon de paspò oubyen misye te gen paspò sa a, etsetera? Non, ditou, ditou. Ditou, paske m pa ta pèmèt Gracia nan yon sitiyasyon konsa, paske e sèl chantè ke nou te gen. Yeah. Men èske pa t gen yon bagay ke si Gracia pa la, pa al jwe Ayiti, djaz la ap kraze, donk Gracia li menm di paske pou rezon sa li te santi ke l nan yon pozisyon ke a monchè, li pa vle djaz la kraze, li menm li ale. A yon moman done, premye vwayaj ke nou fè, te gon bagay konsa. Te gon bagay konsa, manadjè a te di l ke n ap degaje nou, fòk nou ale, fòk nou ale, n ap degaje nou. E m kwè te gon bagay konsa, sa se verite l bay. Te gon bagay konsa. Apre sa, li te fè yon ti tan an Ayiti, apre sa l vin remonte. E lè sa nou vin sòti mizik ki rele Tempo, albòm ki rele Ize Konpa, te gon bagay konsa. Men tout apre, vwayaj yo se te vwayaj avèk bon papye. Kijan Zenglen te trete Gracia pandan ke l te nan koma, pandan ke l te nan prizon? Non, men Gracia se te Zenglen. Gracia nou pa t gen ni de, pa gen anyen ke n ka fè san Gracia. Donk nou te oblije, se kòmsi se nou menm oubyen Zenglen ki nan prizon, fò n met Zenglen deyò. Se konsa nou te konn trete Gracia pandan l te nan koma. Men li pa t fè anpil tan nan koma lan. Epi alepòk, bagay yo pa t twò difisil. Li te vin sòti, epi tout bagay te kontinye ap mache. Yeah. M kontan vrèman genyen w nan emisyon an, Maestro, paske m panse ke emisyon sa yo se emisyon pou yo kapab wè moun yo. Gen de bagay k ap pale, li bon ke w tande moun yo. Olye ke rezo sosyo ap di tèl pawòl sou moun nan, tankou jan w sot di, ki kapab koze w dè tò. Poukisa n pa al kot moun yo? Pale avèk yo. E se rezon sa ke Gratis Ti Cheri nou vwayaje nan tout peyi yo, al pale a moun yo pou yo menm yo kapab di nou kisa ke l ye, ki pwen pa yo, ki jan ke yo menm yo konprann li. Nan Zenglen, ke ou menm, tankou jan m di w li okòmansman, se yon konbatan ki toujou kenbe Zenglen, m gen enpresyon ke mo Zenglen an, pa rapò a li menm, fòk li tout tan gen yon Zenglen ki kraze. Èske w estime menm bagay sa tou, ke paske djaz la rele Zenglen, se tankou se yon bagay k ap hante l, fòk li tout tan ap kraze, l ap rekonstwi? Bon, e Zenglen vrèman se djaz ki gon atansyon, se Zenglen yo ap wè ki toujou ap kraze, e ranmase moso, kole, yo wè Zenglen se reyalite nou vre, men la mizik ayisyèn an jeneral, Ben, la mizik ayisyèn an jeneral. Gen anpil koze ki di. Konbyen djaz ayisyen, petèt yo gen dwa pa gen kouraj. Yeah, gen anpil pawòl ki te di la, nou pral chanje la pou nou kapab eseye tande lòt vèsyon sa, paske sa ekstrèmeman enpòtan, sa nou pral pase a la. Fè lajan anndan djaz la. Ki se Richie. Ki se Richie. Donk yo kite poutèt Richie. Wi, pa t gen de rezon, rezon pa t kontan fonksyonman Reginald avèk Frero, yo kite avèk tout manadjè ke m te gen alepòk, yo pa t renmen ke m ap pran lajan. E Richie konn sa m pale, de bagay ke m diskite. Yo kite paske yo pa t renmen ke se yon sèl nèg k ap fè lajan anndan djaz la. Ki se Richie. Ki se Richie. Donk yo kite poutèt Richie. Wi, pa t gen de rezon, rezon ke Reginald Cangé avèk Jean Edouard Jean Baptiste, Frero, avèk Achille Saint-Hilaire te kite Zenglen pou y al fè Fasil ann Ayiti, tout moun ka sonje Fasil, Fasil, sa pa gen lontan, se paske yo fin chante yon albòm ki rele 5 etwal, epi yo wè gen yon nèg y ap bay 30 mil dola kach, 60 konbyen mil dola, epi yo menm, y ap gen 3, 4 mil dola, 5 mil dola nan men yo. Èske se pou rezon sa a, ou pale de Frero, Frero retounen nan djaz la, èske kounye a se paske Richie pa la, Frero tounen? Non, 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 se pa sa, gen anpil bagay. Reginald te retounen tou. Wi, Reginald te retounen an 2010, nou fè rezilta. Men m ap esplike w rezon an, pou moun yo pa twò melanje bagay yo. Pa t gen de rezon ki fè Reginald a Frero t al fè fasil. Yo pa t renmen kijan lajan ap brase anndan Zenglen. Donk, epi lè yo rive Ayiti, yo rele m. Reginald desann Kinam, li rele m, li di m, Brutus, si entèl, entèl pa la, m ap peye tikè nan pòch mwen pou m moute. Kiyès li te ye? Richie! Li di si Richie pa la, l ap peye tikè pou l retounen. Pou l retounen. Donk Reginald Cangé kèlke pa pa t konfòtab pou l te kontinye chante avèk Richie. Non, paske nèg yo pa gen de rezon. Kounye a nou an 2025, e m ap ba w verite ke m pa bay. Yeah, depi yon bon lontan. Depi yon bon tan. Se pa t gen de ni twa rezon. Èske Frero te gen menm pozisyon Reginald? Se menm, paske yo te yon sèl. Yo te yon sèl, ok. Yo te yon sèl lè Reginald di Frero, ah, jan bagay ap boule la, pa gen lavi pou pa gen lavi pou nou, ann al fè afè pa nou. Epi yo te jwenn sipò manadjè ke m te gen alepòk, ki te Achille Saint Hilaire, ki t ap met kòb la deyò. Kòb la deyò. E ou menm ou pa t gen ase de kòb pou te kenbe nèg sa yo, pou te ba yo plis kòb? Pou te Non, ditou, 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 paske moun ki t ap fè kòb la, se t on grenn moun li te ye. Li pa ni de. Donk ou menm tou ki te maestro, ou pa t ap fè kòb? Non, m pa fè kòb, paske mwen menm.